Hello guys, pale kreyòl? Pale kreyòl? Ayisyen, ayisyen. Oh, ayisyen, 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 m gen pwoblèm, mesye, m gen anpil pwoblèm. M sòti Ayiti, mwen menm m ap vini isit, pandan mwen nan wout, nèg yo pran telefòn sou mwen, yo pran malèt mwen te gen nan men mwen, yo pran tout bagay mwen nèt, kounye a m Ou pa pale kreyòl menm? Ou te Etazini? Sa m ap pale la, e pa kreyòl mwen menm m pale avèk nou la, mesye. Ou te Etazini anvan? Non, Etazini pa isi, mwen isi kounye a la, mwen gen pwoblèm, mesye, m bezwen lajan, m bezwen mete plan. Men bò isi a nou fè tout. Oh, nou plan? Planè nou ye. Ou gen mayo, mont, ou Non, m pa mete mont, si m mete mont telefòn nan plan, ki tenis mwen nan plan, kisa mwen menm mwen gen pou mwen mete? Mwen bezwen mete je mwen nan plan. Sa w bezwen mete? Mete je pa mwen bezwen mete nan plan, je pa mwen. M ap mete li nan plan, je sa, mwen menm mwen bezwen mete li nan plan, ba nou. Talè, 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 talè. Ban nou ti moman. M sezi baz. A misye tire je l. Ou konn misye pa wè? N ap fout misye yon fo kòb. M plen kòb monchè. Epi l fo kòb yo bay mwen. Misye yon fo kòb men ann ale monchè. Men pa gen pwoblèm non men nou vini. Mesye ayisyen m ye, mwen nou ap pale apa. Non monchè ou konnen bagay kòb ou pa ka pale bagay. Si e pou kòb men pa gen pwoblèm nou plen kòb men planè nou ye. Oh shit! Konbyen ou vle la? M bezwen 2000 pesos, mwen mete 4000 sou li. 2000 pesos, pa gen pwoblèm non men. Oh shit! Pa gen pwoblèm men. E sa nou fè bò isi a menn? Mesye, sa nou fè mwen la mesye? Nou ban mwen fo kòb pou, men sa se yon fo kòb li ye wi mesye. Fo kòb? Kòman w fè wè? Kòman w fè wè? Nou pa wè je mwen menm li gade kòman nou pa wè mwen menm mwen wè kòman li fo kòb. Sa nou fè mwen la mesye? Manman! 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 Manman!